Brother, brother, ban m di w yon grenn bagay. Èske w te konnen w fò anpil? Si nan enpas ou ye a la, gon seri de bagay ou pa fè, gon seri de bagay ou pa enplike ladan l, se paske moral ou wo. Enben m ap di w sa jodi a, ou fò anpil baz. Ou menm tou jèn fi, si w pa chwazi vann kò w nan moman menm ke m ap pale ansanm avèk ou la, se pou yon sèl grenn rezon, li pa pou ni 2, ni 3, ni 4 rezon non, yon sèl grenn rezon, moral ou wo. Ou fòt. Sa vle di pou yon moun w ap viv nan kondisyon m ap viv lan la Ayiti, pou di m pou alèz, pou di m gon seri de bagay si w pa fè l, se pou sosyete. Non! E pa yon mèrd sosyete. Sosyete a gentan degingole lontan, men ou menm nòmalman. Se paske moral ou wo. Imajine w jèn, de potansyalite, chaje avni devan w, pou ap viv la, pou di m pou alèz, ou pa ka al lekòl. Anyen pap fonksyone, ensekirite ap vale tèren. Bon mwen menm, yon jèn m wè k leve nan vye peyi sa patnè k pa leve ansanm avèk yon vizyon. Yo mò fou wi menn, kòmsi ou mouri debou wi patnè. Men wè la, nan espas nou ye a la, youn nan kondisyon pa reyini si n ta di n ap fè yon bagay lèd pou n pa fè l. Youn nan kondisyon pa reyini. Men si n pa fè l, se paske moral nou wo.